Ayiti nou pral fè antèman. Kote moun jwenn lajan? Moun Ayiti gen kòb pou yo pral achte mayo 30 dola ameriken. Wè konbyen kòb, konbyen kòb 30 dola ameriken bay Ayiti? Kounye a kòb la moute wi. Lè m te pati mwen menm, 100 dola te bay 600 dola ameriken. 100 dola ameriken te bay 600 dola ayisyen nan moman m te pati. Kounye a kòb la nan nenpòt 1000 konbyen dola oubyen 2000 wi. Kote moun pral jwenn 30 dola ameriken la a? 25 dola ameriken lontan lè m te pati la, li te 1000 goud. Kote moun pral jwenn 30 dola ameriken pou yo bay pou achte mayo a? Lè w di w gen Zelle ou gen Cash App la, moun Etazini pral achte mayo? Nan ki wout nou pral pase pou n achte, pou n al nan antèman sa a? Biyè davyon pou al Ayiti e 1200 dola wi gèlè fou madanm. Madanm sa gèlè fredi Kanada antre nan tèt ou melanje avèk sèvèl ou. Ou gèlè t al mande leta èd leta kouri dèyè w paske yo ba w twòp èd. Nou sou kont leta. Nou chita anndan on live chak jou la Rosta pa janm al chèche travay pou l fè l pa depi tann dat Rosta la l pa janm vann anyen l gen bab. Tèt li kale bobis li pa janm vin a on pwodwi la l ta vin vann pou l fè kòb. Pede chita vin fè kaka sou rezo a. Menm on goud li pat gen labank. Jounen jodi a la se jete y ap jete Rosta nan fatra paske madanm li pa gen kòb pou fè antèman l. Ou wè de kaka. Bon si 21 pase la nou pa jwenn kòb mayo a. Sa nou pral fè a Rosta n ap jete l? Gad on trip pouri gad jan m sezi. Nou vin la nap vin pase moun nan kaka pede fè chawony pede fè kalanbè n chita devan yon live moun ap mande nou konbyen konbyen moun ki nan live la moun nan gen vwa rosta lòt ti fanm chèch la sa li menm li bezwen atis li on fèk parèt lakwa li ye nou pat konnenl nan nou potko konn vizaj sa li gentan pull up lap fè live yo dil pase madan rosta oh nan li paka pale se ou li tout bezwen atis nou gen pou wè lè madanm nan pala lap konyen avèk rosta. Paske la plipa de fanm Canada konsa. M di la plipa, e pa tout. La plipa. Ou gen pou wè lè madan Rosta pa la, lap pran dwèt nan men Rosta wi. Kounya l vin la, l se sèl rèn, li vin tounen machann mayo, yo vin tounen machann pèpè. Gade chawony. Kounya pou m ta mouri, pou mari m ta vin sou rezo a, la vin ap vann ti mayo 30 dola pou fè antèman m. Ala de twal kaka. Fò m ta resisite m kase.